Ayisyen an, an kèlke sòt, nou wè sa kòmanse pote rezilta, medam mesye. Operasyon fèmen fwontyè, jisteman pou pwodui dominiken yo pa rantre anndan peyi an, an kèlke sòt, li gen de konsekans ni bò dominiken yo, ni bò kote pa nou, se si e sèten, men li kòmanse pote fwi. Men atansyon, pandan n ap pale la, medam mesye, m ap felisite, m ap salye frè n ak sè nou yo ki an Repiblik Dominikèn, paske nou konnen sitiyasyon an deja ki ekstrèmman difisil pou yo, men nou toujou di pèp ayisyen pa manyen pèp ayisyen, pèp sa se yon pèp depi w atake l, li p ap anmède w, men si w atake l w ap jwenn ak pa w. Ebyen medam mesye, nou gen yon ekstrè videyo la kote ke plizyè ayisyen ki wonfle yon ajan imigrasyon dominiken, kote ke podyab sitwayen an t al travay, ebyen mesye yo t ap takinen l. Nou pral pase ekstrè videyo a pou ou talè konsa. Pase fè konbyen jou nan wout anvan m rive Sendomeng, presi moun ap banm mawon Sendomeng, mizè nèg pase nèg pase mizè nèg rive Sendomeng pran yo pa byen regade w, yap bat ou, yap ba w kalòt, yap maltrete w, m vin mennen w Ayiti. Pandan m pral travay yè maten nèg yo pran m, monchè sa m pase anba baton sa pa. Yo bat ou? Yo ban m kou wi. Yon nèg ki ban m yon kout kou dabra bò vant, misye di sa Ayiti konnen nou, li gon dam ankò mwen devan lopital, dam nan ap bay san. Mache l ap bay san, nèg yo pran dam nan yo boure nan yon machin, yo voye vini tou mal nou ap pase mizè anpil moun, kote 12 machin imigrasyon vin mete nou nan fwontyè ayè nou fè nou pa ka antre lakay nou. Lè w di m 12 machin, nou ki kantite ayisyen ki te nan machin sa yo? 12 machin, chak machin m te kontwole chak machin te gen kòm yon 100, kòm yon 110 ti gason. A 110 moun? Wi. Mete nou tankou chiko nan machin nan fè n ap pase mizè. Nan lari yo pran nou? Yo pran nou nan lari, jan yo jwenn nou an konsa y al avè w. Pye atè y al avè w, ou gen rad y al avè w, jan w ye a yo pran w. Bon, tankou jou travay ou di m ou te mete, ou di m ou te mete yo, ou pa touche lajan sa yo? Non, jou travay sa yo m pa touche. M te met 3 jou m pa touche yo paske m pa gen chans touche yo, menm rad m t al avè y, tout rete Sendomeng. A konbyen yo t ap peye w jounen an? Bon, jou. 600 peso. Ah, 600 peso. 600 peso. Sa vle di 600 peso pou nou menm Ayiti, 600 goud? Wi, egzakteman, 600 goud. Se epi 7 è pou 5 è. 7 è di maten? 7 è di maten pou 5 è. Kon midi, kon midi yo ba w yon ti ral, 1 è rantre ankò pou 5 è. Men si yo ba w manje nan chantye a? Non, yo pa ba w manje pou manje nan pòch ou. Men sa vle di ou wè gen anpil Ayisyen lòt bò a yo. Anpil Ayisyen, nèg ki fè kay, gen nèg ki gen 10, 15 an nan tè a, yo pa menm konn kote yo sòti menm, anpil Ayisyen. E yo pran pi fò voye Ayiti kite tout sa yo posede nan tè a. Ok. Moun ki t ansanm avè w yo, gen nan yo moun ki bò yo ye menm? Bon, moun plizyè kote. Gen moun Jeremi, gen moun Jakmèl, gen moun Pòtoprens, gen moun Latwil Dèpen, gen moun Sèka, gen moun Bwadlorens, gen moun Karis, anpil, anpil. Ki kote yo lage yo? Yo lage tout Beladè. Beladè. Ok. Fwontyè Beladè. Vwala. Men kouman ou kalifye bagay sa a? Èske ou panse otorite peyi a gen yon pa de responsablite nan sa k ap fèt la? Wi, otorite peyi a gen yon pa de responsablite. Sa k fè sa, si Ayisyen te vin travay, epi yo te defann yo nan peyi, yo pa ta pran imilyasyon anba bouch blan. Tankou mwen menm, Kalè la, si m te gen yon otorite ki te ka di yon mo pou mwen, m pa ta pral janm al pase mizè nan Sendomeng, al fè bèt manje m, pase mizè pou m kay defann 50 goud. Lè w rive, donk, nan kay kote w te ye a, e yo pa asepte w tounen la pou al pran rad ou? Non, nan lari yo pran, yo pa asepte m tounen pran anyen. Jan yo jwenn mwen ak yon ti sandal nan pye m, yon bout pantalon m pral travay, yon pikwa nan do m, yo jete pikwa, yo pran m konsa. Alò. Mwen espere ke nou tande byen, medam, mesye, lè n ap tande jan. Pandansetan, ou tande gen de dirijan anndan peyi an. E mwen menm, m ap relanse apèl lan a pèp ayisyen, nou menm ki anndan peyi an, bagay yo difisil pou nou, se vre. Men fò nou pote solidarite nou egalman, medam, mesye, fòk nou pote solidarite nou. Paske Ariel pa gen mwayen posib pou tout peyi an, popilasyon an nan pwoblèm, gouvènman l lan, menm yon tweet, tout pwoblèm sa yo ki gen la, misye pa kòmsi di anyen. Menm yon tweet li pa lanse pou l ta di, ok, bò kote la République Dominicaine, li denonse sa k ap. Yo pa fè anyen, anyen, anyen. Mwen menm se youn nan rezon m mande popilasyon an, mesye, se li lè li tan pou nou rive, rive kay Ariel Henry. E nou konnen l pa fasil paske lè konsa yo mete anpil blokaj, yo pa kite mesye yo ta, pou kòmsi pou yo ta gen aksè. Men si bagay lan grav. Si nou wè Ariel gen konpòteman sa anvè pwòp pèp li. Donk kisa misye ap itil la menm? Kis, poukisa l la menm medam mesye? Pou ki rezon? Mwen tout pwoblèm ou tande ki gen an Ayiti la, pi gwo pwoblèm nan se ke gouvènman sa, nou toujou di li se yon danje. Pi gwo danje ki gen an Ayiti, se e gouvènman sa. La yo pran jan yo jwenn nou an. Te gen anpil moun nan tè a. Se menm jan an yo, yo pa menm kite moun sa yo retounen lakay yo. Non, yo pa kite yo tounen lakay yo, pran tout moun yo mete yo Beladè. Tout. Ki. te gentan gen kay. Moun ki gen kay, ki gen timoun, madanm yo kite sa k ret nan kay la rete, sa k nan lari yo, yo deyò nèt, tout Ayiti nèt. Sa vle di si yon fanm ki apèn ti nouris k al travay, ti bebe sa a rete nan kay la. Ti bebe a ret nan kay la, yo tou voye fanm sa Ayiti, ti bebe a tou ret nan kay la. Nan sans sa, ki mesaj ou, Eric Noël? Bon, mesaj mwen, m mande Leta ayisyen pran konsiderasyon pou yo pran men yo pou yo ka reflechi ak Ayisyen, pou yo ka ba yo ti travay, pou yo defann yo, epi pou yo jwenn pen pou yo manje, pou yo ka ba Sendomeng vag paske pa w la pa respekte nou menm, yo gade nou tankou yon bèt, tankou yon chen nan peyi yo a. E travay y ap fè lòt bò a, se Ayisyen k al fè l pou yo. Tout travay Ayisyen pase, Ayisyen nan rache chouk bwa, Ayisyen nan rache zèbi, nan sekle, nan tout bagay se Ayisyen fè tout. E yo pa menm byen peye nou? Yo pa menm byen peye nou menm, yo pa menm byen gade nou menm. Bon, lè w di m konsa yon jounen travay vann 600 pèso Sendomeng, e alò Ayiti, yon travayè mason ap touche 1500 goud. E sa k te pouse w al ret lòt bò a menm? Bon, sa k te pouse m al ret lòt bò a, se presyon nèg ya ban m oblije ale, pase nèg yo di y ap touye m, y ap sesi, y ap sela. Se pè ou te pè? Wi, pè m te pè ke m oblije al Sendomeng. Men si se pa t sa, ou t ap rete nan peyi a. Non, se pa sa, m pa ta prale, pase m sitwayen nan peyi lakay mwen, m ap defann mwen, m pa t ap janm deplase al pyès kote. Ok. Enben, mèsi bokou. Sa e imigrasyon k antre nan konpayi a la. Kote m ap travay la, m wè yon Ayisyen yo pran. Sa e imigrasyon. Nan konpayi kote m ap travay la la. Men miche. Miche kouri dèyè Ayisyen. Ayisyen antre nan konpayi a. Miche, men miche. Ae nan konpayi m ap travay la la. Misye, men misye, men misye. Misye kouri dèyè. Men misye. Ayisyen an kouri antre nan konpayi a, kouri dèyè antre dèyè Ayisyen an. Wi, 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 wi. Bay misye kou, maltrete l. Wi, wi, nèg la ap bat misye. Nèg la ap bat misye. Nèg la ap bat misye. Nèg la ap bat misye nan konpayi a. Nèg yo ap bat misye. Nèg yo gen rezon yo. Nèg yo gen rezon yo. Wi, Ayisyen an kouri antre nan konpayi a, misye kouri dèyè l. Misye kouri dèyè l. Men lòt nèg yo ap vini. Men lòt nèg yo ap vini lòt bò a. Men lòt nèg yo ap vini. Nèg la kouri antre nan konpayi a, misye kouri dèyè l. Wi, nèg yo gen rezon yo. Nèg yo gen rezon yo. Abusador. La polis vini tout bagay mwen, m pa kapab ankò. M ap retounen lakay mwen. Nou mele ti baz. M ap retounen. Nou mele, nou mele. Men ap met nèg yo deyò lòt bò a men. Ap met nèg yo deyò nan baryè a. Nou mele la. Ap met nèg yo deyò. Operasyon.